Hello guys, kòman nou ye, kòman nou ye, se Billy Wow. M kontan pou m rantre lakay nou, menm si m konnen ton an pa vrèman trè trè jwaye kòm dabitid. Se petèt paske m pral pale de yon sijè ke m twouve ki un peu triste. Men toutfwa, m ap pataje avèk ou pi gwo rezon, daprè mwen menm, ki koz anpil jèn ki gen talan pa rive fè karyè. M ap pale antanke obsèvatè, m ap di nou ki pi gwo rezon ke m twouve ki koz sa. Nou konnen jan n abitye fè l deja isit la, nou pran yon ti poz epi nou tounen aprè pou nou kontinye videyo a. Donk, se sa ke nou pral fè. Rete jiska fen videyo a pou pa rate gwo bagay sa oubyen gwo rezon sa pou l pa anpeche w ou menm pou fè karyè w nan mizik. Billy Wow, Billy Wow, Billy Wow, Billy Wow, back. Bonjou oubyen bonswa depandamman de lè w ap gade videyo sa. Jan nou te anonse l nan kòmansman an, n ap pale w de pi gwo rezon ki koz ke ebyen anpil jèn ki gen talan pa rive fè karyè. Rezon yo yo anpil, jan m te di nan kòmansman an. E m poko konnen kòman m ap fè, si se yon videyo m ap fè pou nou, pou m bay top rezon yo, men kounya, pou kounya, jan m te di a, m gen yon pi gwo rezon m twouve. Ou ta sezi tande sa, se pa pwoblèm lajan. Non, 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 e pa pwoblèm lajan, se yon gwo moso ladan l, men li pa fin pwoblèm lajan nèt. Pi gwo rezon an se paske, ebyen, jèn sa yo, yo pa konnen ki kote pou yo ale, kiyès pou yo adrese pou fè sa yo bezwen fè a. La m ap pale an konesans de koz. Anpil anpil jèn ki gen talan, malerezman, pa konn yon beatmaker. Anpil jèn ki gen talan pa konnen ki kote yon studio mizik ye. Nan zòn lakay yo oubyen nan vil yo a. Yo pa konn kote pou yo ale. And dezyèmman, si yo ta rive konn yon moun, ann di yon moun ki trè popilè, si yo ekri moun nan, yo gen 95 pousan chans pa jwenn repons. M ap pale, jan m di nou an, an konesans de koz. M frape anpil pòt deja. Gras a Dye, gen anpil pòt ki louvri tou. Gen anpil moun vrèman ke m kolabore avè yo. M di Bondye mèsi, de moun de renon, de moun ki vrèman konn sa y ap fè a, ke m kolabore avè yo. Fò m di nou tou, pèsonèlman m gen pwojè k ap vini. Men, m twouve ke sa se yon gwo, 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 gwo pwoblèm. M sonje te gen yon jèn ki te di m, nenpòt lè w pral nan estidyo, tanpri, gade si w ka mennen m avè w pou m ka konnen sa k estidyo a. E se yon moun ki trè talantye. Moun trè talantye, yon mizisyen tou. Malerezman, ki pa janm konnen ki kote chemen yon estidyo ye. Poukisa? Li pa gen moun ki nan sektè a, ki zanmi l. Kote li a, li izole. Li pa gen moun kòmsi ke l konnen, ki ka di l men ki kote yon estidyo ye. Moun sa a p ap janm kapab rive fasil fè sa l bezwen fè yo. Ou konn sa k rèd la? Gen ti jèn ki gen talan tankou ki son beatmaker oubyen gen lòt moun ki ka sequence mizik, k ap fè yon seri de bagay, ki ka fè montaj videyo, ki pa jwenn djòb, like ki pa jwenn anyen pou yo fè. Yo gen talan, yo ka fè l wi, men yo pa jwenn djòb pou yo fè l la. Epi gen moun ki bezwen fè l la ki pa konn, ki pa ka jwenn kiyès ki ka fè l la. M panse vrèman fò nou eseye gade ki estrateji n ka anplwaye, sitou nou menm yo ki vle fè karyè yo, sitou nou menm tou ki gen talan, beatmaker yo, soti tèt nou, pale ak moun, pale ak moun e afiche nou, mete nou sou rezo sosyal yo, ok. Pa monte pri nou 17 wotè, paske prefere nou jwenn plis travay pou nou fè. Nou fè l avèk yon pri ki abòdab, olye ke nou monte pri nou 17 wotè kote ke pa gen moun ki rapwoche nou, paske pri nou deja twò wo. So, Jan m te di a, mwen panse ke se pi gwo, pi gwo baryè ki genyen. Mwen menm, m ap ban nou eksperyans pa m. Sa rive m, gen de moun, ou bezwen travay avè yo, lajan w nan men w, kontak nan men w, ou pa ka travay avè l. Paske moun nan pa disponib pou ou, li pa prè pou ou, paske se moun li konnen l ap travay pou yo deja. Alòske gen de moun, podyab, ki kapab, men ki pa jwenn moun, ki pa jwenn djòb pou yo fè. Donk, se yon pwoblèm, nou pa konn ki kote pou n ale, kiyès pou nou adrese, m konprann sa. M ap wè tou kòman m ka ede nan sans sa a. M poko pwomèt nou. M ap eseye gade pou m wè sa m ka fè pou nou. Nou gen ti rechèch pa nou, travay pa nou pou n al fè sou rezo yo. Si nou bezwen konnen kiyès ki fè tèl ou tèl bagay. Epi m panse sa ap vrèman ede nou. E yonn nan bagay tou, si w pa serye sou sa w vle fè a, sa se yon lòt bagay ki koz ke moun ki kapab fè l yo, anpil fwa yo pa okipe w lè w ekri yo. Paske yo wè w pa serye, ou pa sou fè sa w di w vle fè a vre. M espere ke rezon sa a pote limyè pou nou, epi li pral pèmèt ke nou pran konsyans de sa. Mwen si gen moun ki kapab ba w sèvis ke w bezwen an avèk yon pri ke ou menm ou ka abòde si w vrèman renmen sa w ap fè a. Donk pa neglije sa, chèche, mande, poze kesyon, pale avèk moun ki konnen, ki te pase nan wout la deja, y ap kapab ede w, y ap kapab ba w referans kiyès ki ka ede w nan sans sa. M te kontan avèk ou, se te zanmi w Billy Wow ki renmen w anpil k ap ba w randevou yon lòt lè pou nou kapab dyaloge pi plis. Alright, bye bye!